Gen yon ti pale anpil k ap fèt la, manadjè Roody Roodboy la apèn fè yon negòs avèk Bedjine. Gen 60 000 dola ameriken ki depoze la pou Bedjine fè yon mizik avèk Roody Roodboy. Fanatik yo, jan nou t ap tann 2 atis sa yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se zanmi pa w Aken 9 milyon. Mwen la pou m fè w konnen tout sa k ap pase 2 atis ayisyen yo. Jan nou tande la, gen 60 000 dola ameriken ki apèn depoze la, apre Kadilak fin soti albòm ni an la, pou nou ka jwenn yon mizik Roody Roodboy avèk Bedjine. Nou konnen mwen la pou m fè nou konnen tout sa k ap pase 2 atis ayisyen yo. Kisa ki te pouse Kadilak fè mizik Ou gou a? Mwen pral prezante w videyo sa a rapid vit apre pou m kontinye pou w nan rès videyo a. Fanatik Roody Roodboy yo, rete tèt frèt, jan nou tande l la, nou pral jwenn yon mizik Roody Roodboy avèk Bedjine. Bagay ki anndan w pa janm mete l deyò paske w pa nan tout, ou pa vle nan jan de bagay sa yo, mwen m kwè nan mizik mwen, m kwè nan travay mwen, se sa m vle vann fanatik yo. M pa nan fè zen yon moun nenpòt sa w kanpe w di de Bedjine, Bedjine vin reponn ou, oubyen ap pwofite tan pou l vin reponn pou fè bòz, m pa nan jan de bagay sa yo. M pa ka gen talan sa pou m ta rezime l avèk fè zen, avèk reponn moun. Ou konprann? Men gen anpil moun ki konn ekri m, ki konn rele m, ki konn vin anfas mwen menm ki di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Wi, gen anpil, yo konn e yo konn kiyès yo ye. M p ap fè pèsonalite, men yo konn kiyès yo ye. Konn ap di m ke limyè a se ou menm ke l ye. Kadilak se yon vye nèg andeyò l ye, sispann fè mizik avè l, w ap jwenn anpil ti milat, anpil moun voye w kisa, ou ka rive pli lwen avèk sa w fè, ou pa ka gen tout talan sa ou vin kofre kò w anba yon mawozo, anba yon nèg andeyò. Men yo bliye si nèg andeyò sa nan yon epòk, a yon epòk se li menm ki sèlman ki te chwazi kolabore ansanm avèk mwen. Bon, and then banm fon ti pale. Epi gen anpil tou ki konn ap ofri m lajan tou. Konn ap ofri m anpil lajan pou m pa fonksyone avèk Kadilak ankò paske yo wè plis sa m, yo di m sa yo wè nan mwen an m pa wè l, ke antouraj mwen pa wè l paske antouraj mwen pa bon. Antouraj mwen pa bon, yo p ap wè sa m gen an, m pa ka yon jèn fi, yon bèl ti fi byen anfòm, gen tout talan sa, pou e sa m ap fè. Li vrèman pa posib, li pa make sense. Li lè pou nou aksepte ke 2 moun ka kolabore. E m ap di l jodi an, Bedjine Kadilak se prèv vivan ke 2 Ayisyen, 2 moun, yon fanm ak yon gason ka kolabore. E m tèlman pwouve nou sa, nou tèlman pwouve nou sa, ke nou kòmanse enfliyanse yon pakèt jèn. Yo vin ap kolabore, e sa fè m plezi. Gon pakèt moun tou ki te nan kont, ki te an dezinyon, ki vin ap kolabore. Sa fè m plezi tou. Gen moun ki te konn kolabore deja, ki kanpe, ki bay vag, swa yo gen pwoblèm pèsonèl yo, yo kanpe di yo a ke fanatik yo te renmen an. Men moun sa yo, dèfwa nou enfliyanse yo, enfliyanse yo, yo menm ap tounen avèk sa ap fè a. Ok? Y ap tounen avèk duo a. Sa vle di Bedjine Kadilak se prèv vivan ke 2 moun, 2 Ayisyen, fanm avèk gason ka kolabore. Ebyen jan nou tande l la, Bedjine fè konnen ke gen anpil moun ki ofri l kòb pou l kraze duo li menm avèk Kadilak la deja. Ebyen li ta sanble repete non tout moun ki konn ba l kòb yo avèk moun ki konn ba l ti pawòl anba anba sou Kadilak yo. Ebyen se sa ki te fè Kadilak fè mizik Ou gou a. Fanatik yo, jan nou tande l la, Roody Roodboy apre Kadilak fin soti albòm li la, nou pral jwenn Roody Roodboy sou menm beat avèk Bedjine. Mwen konnen gen anpil nan nou ki pa t ka tann, ebyen gen 60 000 dola ameriken ki apèn depoze pou sa ta rive fèt. Fanatik yo, nenpòt desizyon Bedjine ta pran, m ap fè nou konnen sou chanèl la. Ou menm ki pako abòne, m ap mande w fè sa kounye a pou w pa rate youn nan videyo ke n ap lage sou chanèl la. Babay tout moun, n a wè ankò pou yon lòt videyo.